E pou kaka, man. Bon, pou dat m ap tann ou ap fè bagay sa la, man. Monchè, men, on di ki te rele m la, m chita nan apatman la. Nèg sa toujou nan bay radò. Sa k gen la, sa k gen la? Men nou pa la, frè m. M solo. Sa k nan telefòn li? Chè, on kontwòl m ap mete la, apa. Sa k gen? Bon. On lè di m ap tann nan apatman. Oh, oh, Ema, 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 gad on lè di, gad on lè di. Ti menm. Ba l rive sou mwen. Ba l rive sou mwen. Veye machin ou, papa, veye machin ou, nèg. Ba l rive sou mwen. Misye fikse lwen, papa. Eh, demwazèl. Eh, pou yon moun mwen t ap mande w wi. Oh, gadon mesye. Ou rekonèt mwen? Tan yo sou moun, ou wè m sot menm salye, ou pa menm salye m menm, w ap di m pou yon moun ou t ap mande. Kounye a la, koze w bezwen koze la? Ou wè m se mezi pye w? Dezole, ekout, m panse ke ou te rekonèt li. Pou misye m t ap mande w. Oh, misye? M rekonèt misye wi, e pa misye k ap kreye dezinyon nan peyi a? M rekonèt li wi. Kounye a w rekonèt li? Bon mwen pou m tou tiye l. Non, kounye a w rekonèt li. Bon pou m tou tiye vakabon an. Misye poko ka mouri. Oh, e fò w ale.